Accomplished. Yes, and I'm presenting tonight, and I'm grateful. Oh, she's presenting on top of it, so what do you not do? I do everything. I'm actually in a singer entertainment business, so you know I have to do like a whole bunch of stuff. A lot of people don't understand that. They feel like, oh, you know, one thing Well, you'd like to. You probably like to. As long as you can do. Yeah, you should do, absolutely. You know what? You could also work. Thank you guys. Thank you for being here. Because a lot of Ou bezwen fè bagay sa, w ap voye lòt bò. W ap voye lòt bò pou Jamaican. Thank you. Enjoy, you guys. Oh, we got more coming. Se di pa prale konsa non, wè. DJ a di pa prale Non, poko gen pèsonn. Poko gen pèsonn. Poko gen pèsonn. DJ, No, no, no problem. Let me know, holla. As you can see. Gade, nou la pi rèd, nou la pi rèd. Kounya la, nou avèk DJ Swagger, DJ New Flavor. DJ New Flavor, avèk Gwadloup, Gwadloupéyen, m pa ayisyen, se Gwadloupéyen, my mom Haitian. But you pale kreyòl. Mwen ka pale ti kreyòl, mwen ka pale kreyòl Gwadloupéyen, mwen ka pale kreyòl ayisyen. Si m pale kreyòl Gwadloupéyen, M still konprann sa w ap di a. Ou konprann sa m di a? Wi. Ebyen, se bon biten. Mezanmi, se yon plezi. It's a pleasure. It's a pleasure to have you guys. Let's walk down this. Now listen, I'm gonna tell you right now. This is not a show. This is a movie. We're gonna shut it down. Jamaican, shut it down. Trini, shut it down. Epi tande yon bagay, m tande Ayisyen se pa twerk. Ayisyen pa twerk. Se kreyòl yo bat. DJ New Se pou l ba yo. DJ New Flav ki sot avè nou la. E n ap pran ti Donk, nou pale anpil bagay. Merci beaucoup. Bonne soirée. Nou retounen, Guy Wewe retounen ansanm avèk nou. N ap kontinye sou plato. Pa okipe w non. Hi, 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 di nou kiyès ou ye. Sa bon, Twitter. E vwala, nou la pi. Ou kwè m bezwen prezante kiyès sa? Ou kwè? Èske l nesesè? Mezanmi, èske l nesesè pou m prezante moun sa yo? Nah, right? Just salye moun yo. Just salye moun yo. Mwen vwazen, lè m te gen 16, 17 an, li di, "This guy is getting Bouche nèg sa fatige zòrèy nou." But it's very normal. Same, same thing. It's a pleasure to see you, and I hope see you soon. Oh, Can I be the interviewer? 2020 is gonna be different. Can I be the interviewer? Yes. Yes. Okay, so what do you, I do. That's the thing. I do both. Mwen gen show pa m, mwen gen show pa m, e m fè mizik. Men 2020 la, se ke anpil moun pral resi konn kiyès mwen ye. Non, non, non. Twa ka moun konn Olivier Duvernay ki chante konpa an Matinik. Non, bon, maybe twa ka moun. Twa ka moun. Ok. But m konnen ou konn plis ke sa. Wi, wi. Absolutely. Wi. I can't wait to hear. Thank you. I really appreciate that. I wish you the best for 2020. Thank you, guys. Thank you. Really appreciate your presence here. Ed, anfòm? Se pou se moun. That's it. Enjoy, guys. Have a great night. Si jamè ou pa t konn kiyès moun sa yo te ye, ou mèt ekri sa. Kite sa. Kite sa. Happy birthday. English all the way, no worries. Yeah, we can do that. Happy birthday. Pearl, right? Baby. Very cool. And right now, we are with Pearl that's gonna talk to us about her. Tell us, Pearl. Yes, so I'm originally from Atlanta. Yes, I've seen it. Yes, I was in Ebony City, model. I toured to over 200 cities in the U.S. and Canada and Caribbean as a runway model. And I opened a modeling school when I was 5 years old. And we just opened a modeling school in Miramar, in Miami. So any young ladies that are interested in modeling, we are here to serve. That is awesome. When, how did you? Oh, there you go. There you go. So, when did it start? It started about 15 years ago with Ebony, and then I became a beauty queen. And then I decided to go back to school and get an MBA and open my own business. That's what I'm talking about. So someone that's not sitting around. Just because you're pretty and you're tall, you can be a model doesn't mean that you can live the rest of your life. You can open your own business. And also help others do what they love to do. And I'm pretty sure that's what this school is all about. It's what it's all about. So for anyone, again, that's interested in modeling, is it okay if I say my website? Go ahead. You can visit me at ladynamedpearl.com, or you can visit me on Instagram at ladynamedpearl.com. There you go. There you have it. So if you're interested in modeling, oh, Are you done? Yes. Gade, kounye a la se host k ap pale avèk host, ok? Se pa nenpòt kiyès. Men, fò m di nou ke se yon moun ki nomine aswè a. Se pa just yon moun ki vin la pou pran plezi. Menm lè, nòmalman, l ta sipoze ap travay. Men kòm li nomine nan bal sa, li ka vin pran plezi. Fò nou ba l chans sa. Deja, se New York li soti. Fredi. Mwen k ap bay chalè a, wi. Anpil mit la. How's everything? Everything is good. Se yon plezi pou m la, wi. Se yon plezi ankò pou mwen. Paske se nou menm atis ki bay, ki pote breath. So enjoy the night and, you know, You want her to say it? That's freestyle. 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 Big S at the end. Oh, oh. Oh, oh. Ready? Five, four, three, two. Freestyle. Et voilà. Pou jèn fanm yo, jistis pou jèn gason yo, jistis pou timoun yo, jistis pou peyi a, jistis pou nasyon an. E se misyon pa D-Stars aswè a. Yeah. Yes. Pa gen twòp bagay n ap di, se ret branche, D-Stars pral delivre jistis pou nou e nou mande jistis pou tout peyi a. Thank you guys, thank you for being here. M swete ke nou amize nou, ou konprann? Sware a pral yon bèl sware. Thank you. All right. 5, 6, 7, 8, 9. Zanmi Kelvin, pa gen bak pou sa va avanse. Se 6 è 7 è chak vandredi. This is the CEO. Wow. Mesye sa, lè m ap ba l, lè m ap ba l, lè m ap ba l, lè m ap resevwa mesye se yon lòt fason. This is what E vwala, nou la kounye a la avèk Miss d'Haïti. How are you? I'm awesome now. Pa ka poze dam sa yon ti kesyon. Mèsi. That's it, ou fin pale. Pa ezite plis ke sa. How are you doing? I'm doing great. Mèsi a tout moun. Wè, li kouri ban m ti kreyòl la pou m pa bezwen poze l plis. Donk, so how does it feel to be here tonight? It is an honor to be here. Lè m bese, m jis al nan yon gwòt ki nan Nòtredam 62. M priye, m priye. Se vre, jodi a se selebrasyon n ap pale pou katriyèm edisyon. Kerby, mèsi. Alò, m ap kite w mè North Miami. Bonswa, se yon plezi pou n akeyi w sou red carpet la nan katriyèm edisyon Festival Haitian Music Awards. Enpresyon w, sa w panse? Bon, dabò, se yon privilèj pou mwen pou m resevwa envitasyon de Festival Music Award katriyèm edisyon. Donk, prezans mwen la, se dabò sipòte travay òganizasyon an, team nan ap fè. E dezyèmman, resevwa onè ke yo fè m, e ke m pral resevwa o non de la vil de Nòt. Trè byen. Se yon plezi e n ap di w yon trè bòn sware, piske seremoni an pral kontinye anndan. Trè byen, se Kerby, Father Reginald. Pichi, akonpaye meyè a pou mwen, akonpaye m majistra devan. Epi ou te marye prefere kouzen, kouzen prefere an fevriye ane dènyè. Mo. Wè. Trè byen. Father Reginald, se yon plezi pou nou gen w sou red carpet la, katriyèm edisyon, nou tande non an, nou fè anpil bri. E m ka di se pè ki genlè ki pi sipèsta. Bon, le mot n'est pas approprié. Paske mwen, m te seminaris tou, m te manke prèt. So, kòman sa ye aswè a pou la pou katriyèm edisyon? Anfèt, se vrèman yon moman beni, yon benediksyon pou nou, pou nou kapab patisipe nan yon evènman parèy, paske se yon evènman ki afirme la dignité de l'homme, ki afirme tou la joie, la grandeur de la musique haïtienne, ke nou konnen ke talan se Bondye ki bay sa. Wè, se Bondye ki ban nou mizisyen yo, e se konsa nou dwe toujou selebre, paske la mizik se yon bagay ki pote lavi, e tout sa ki pote lavi se yon temwanyaj pou Bondye. E sitou avèk Kerby, ki se yon manm aktif de Notre-Dame d'Haïti, zanmi pa m, frè pa m, e konsa m santi se yon moun ki toujou la pou Notre-Dame nan tout evènman espirityèl. E jodi a yon evènman parèy, m santi se yon devwa ke pè Youri ansanm avèk fidèl legliz la, ke nou la pou nou vin kore li nan bèl evènman sa a, e pou nou kapab montre l ke l pa pou kont li, ke legliz la ansanm avè l, pèp Bondye ansanm avè l, e Granmèt la ansanm avè l. E sitou jodi a, nou kapab di, bon, lespri de pèseverans ki anime Kerby, ki vrèman enteresan jodi a pou nou wè kote l ap rive aprè tout moman difisil ke sa montre nou vrèman ke Bondye avè l. Bondye avè l. Alò, Father Youri avè nou tou. Bonswa, ban nou enpresyon ou la, se pou la premyè fwa, se si? Wè, se pou la premyè fwa, men se ekstraòdinè. Mwen pa ka rete pou m pa felisite Kerby pou bèl travay sa. Epi tou pou nou sipòte mizisyen ayisyen nou yo, paske yo fè anpil travay. Tande ti mizik konpa ou, ti Oh, yeah, yeah, mwen chante, mwen chante. Nou tande men n pa danse. Kèlkeswa mizik la, m ka chante, m ka danse. Dayè, m jwe mizik, ou konprann, tankou keyboard, gita, donk sa fè ke sa de lavi m, se papa m depi m timoun, papa m ap jwe mizik, mwen leve nan mizik. Men sa yon bèl aktivite pou m wè ke yon nèg chwazi onore mizisyen nou yo, paske yo fè anpil mesaj pase nan mizik. Gen de lè w santi w, menm mwen m te prèt, mwen ka di sa, ou gen yon moman ou rive, ou bezwen tande yon konpa nan zòrèy ou ki pou mete w anfòm. E lè w fin tande konpa, m garanti w, brother, ou di gason pou ale anfòm. Sa se yon gwo temwanyaj. Sa se yon gwo temwanyaj. Mèsi Father Youri, mèsi Father Reginald, se yon plezi. Donk seremoni an pral kòmanse anndan yon ti tan, donk se yon plezi. Donk gen anpil, bon, sa se yon lòt towo. Sa se yon lòt towo. Men fò di moun yo bonswa, ou pa ka pase konsa, ou pa ka pase konsa Alix. Kòman w ye? Anfòm wi brother, respè pou ou. Sa fè katriyèm edisyon, katriyèm edisyon, m wè jodi a bagay yo chanje pou katriyèm edisyon, sa fè m plezi. M te la depi nan premye edisyon an, men kanmenm mwen la kanmenm jodi a, sa fè m plezi. M di Kerby, bon valè. Respè pou nou, ann voye konpa dirèk monte. 65, 65, 65 an de konpa dirèk an jiyè, 25 jiyè. Wi. E n ap tann tout moun. N ap batay. Mèsi bokou, ale. Bòn sware. Bonswa. Felisite Kerby pou tout sa m travay ansanm ak li pou nou kapab kontinye ankouraje l nan travay ke l ap fè pou yon lòt fwa ankò afime non sèlman la mizik ayisyèn men afime tou nou menm kòm Ayisyen pou kapab fè nou konnen ke nou se yon gran pèp. Mèsi anpil piblik Reginald pou deplasman an e mèsi pou sipò a ke w vin la aswè a pou sipòte non sèlman Kerby men tout Ayisyen ki la, tout atis ki la, tout moun ki la. Mèsi. God bless. Name is Tyler. I want to be able to have this information so that she knows her history, that when I die, the legacy lives on. Because events like this, that's why we have to support. It's our legacy. If we don't do it, who else will? Someone else said that. They said it in Creole. Think I didn't understand? I did. Right? So this is what it's all about. So let's puff up our chest. Let's do our thing. We're gonna all support each other. And you know, Kirby, you're doing your damn thing. And you know, you never know. We might be able to get BET involved in this. Hey, listen. Because it's all about power moves. The only thing is, if BET is involved, I'm not gonna be doing it. I'm gonna be performing. Just saying. Whatever. Listen, listen, cousin. Whatever you gotta do, you gotta do. Sometimes you gotta do both. You gotta be, you gotta be the reporter, and you gotta perform. So whatever you gotta do, but you know what? When it comes down, if you've never been to Haiti, and I know we have a lot of unrest, but the country's so beautiful. The mountains are just unbelievable. Petit quelque chose. Il y a des fans, tu vois. Ben, déjà, je voudrais remercier mes fans qui me suivent depuis maintenant 9 ans, et tous les fans de la communauté haïtienne. Et j'espère ne pas vous décevoir et on est là pour de très, très, très belles choses qui sont qui se préparent. Restez connectés. Awards has been around for 4 years. Have you been coming every year? Nèg la travay pou sa. Menm the first time here. Lè w wè Blaze One, ou wè Haitian Fresh, lè w wè Haitian Fresh, ou wè Blaze One. That's it. That's it. So ki jan 2020 anonse la? 2020 ap dous, l ap dous, l ap dous, n ap lage mizik. Nèg sa ka fè 10 mizik nan wawa. Bondye ba l yon bagay, yo pa bay tout moun, fò fèt a bagay sa mizik. So, nou pa bay moun yo mizik la, nou gen budget pa nou, nou pa bezwen renmen moun, nou gen Bondye devan nou, nou gen pèp la, so pa gen moun ki ka stop nou. Zoe, SME, toutan, 21. Sanzave, m pa ka di moun la. Oh, ok. Men nan ba ou. Thank you guys, thank you guys. Se yon plezi pou m te wè nou aswè. Zoe. Ouais. Who are they? So, m pa konnen si nou menm nou konn kiyès sa ye, but li enpòtan ke n ap pase la pou n te fè yon ti pale avè l. Of course, How are you, Senator? I'm very well. But bon m pale avèk kominote an, se tout moun konnen, se mwen ki premye fanm senatris nan state Florid lan, nan eta Florid lan pou Ayisyen. E franchman m ka di tout moun k ap koute m la, travay sa Kirby ap fè a, gen anpil moun ki pa ka konprann sa li ye. M ka di w mwen travay very, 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 very hard avèk Kirby pou aswè an. E m ka, se m te m di trè, te m di openly, yon gwo mèsi to Commissioner Maxwell Chambers, paske lè m te reach out pou m mande l sipò pou l ede nou, pou nou fè event lan la a, e plus pou l ede nou. E m te reach out to Commissioner Yvette Colburn, you know, Vice Mayor Davis, yo tout mete men yo ansanm pou make sure Ayisyen, you know, mizik ayisyen yo, anpil moun konnen sa. Se pa sèlman al nan Hollywood oubyen pou n ap vwayaje byen lwen, nou pa menm ka achte yon tikè pou nou wè kote gwo bon mizisyen ap pèfòme. So, nou gen bon mizisyen ayisyen nan kominote an, e m wè sa Kirby ap fè, m kwè tout Ayisyen se pou yo te mete men yo ansanm avè l pou te fè l pi gwo e pou l te fè l byen reprezante. Antouka, ane pwochèn si Dye ve, n ap sezi nou wè kantite moun k ap la paske se mwen menm menm ki pral alatèt. De pa de, paske nou anpil, m pa ka pran nou pil sou pil. Alò Manno, ann gade kamera pou moun yo ka wè w byen paske li enpòtan. Manno, ou vin la vrèman, ou gon bagay ou reyalize ane a nan mizik ayisyèn, e nan karyè w tou, se yon bagay inedi, e se sirman se li ki mennen w aswè a. Ak ki santiman w la? E monchè, m salye tout moun k ap gade nan moman an e m vrèman kontan e m vrèman fyè tou paske m sot fè yon bèl bagay konsa an Afrik epi lakay mwen rele m nan menm evènman an tou, so brother m pa ka pi kontan ke sa paske lakay mwen rekonèt sa m ap fè a tou, so m vrèman kontan pou m la. E m gen lenpresyon ou hors compétition nan kategori pa w la. Eee bon n ap rete saj men bon pote yon lòt bagay nan peyi a t ap bon tou wi. Non men kèlkeswa sa l ta, jan l ta ye, ou sipoze gen yon bagay espesyal, menm si ta gen lòt moun ki fè l nan lòt domèn, men domèn pa w la, chak domèn ta sipoze gon atansyon espesyal e m panse w ap ou sipoze jwenn li aswè. M espere e ou pase yon trè bòn sware epi n ap wè anndan. Bòn chans frè. Mèsi Manno. Nickenson Prud'homme, wi. Ou anvi pale a Nicky? Yes. Ou anvi pale a Manno? Manno k ap pare yo. M pa konnen Manno. Ou konn Nickenson Prud'homme? M konn Nickenson Prud'homme paske m soti Pòdepè ki fè w di sa. Sen Lwi di Nò, misye soti. Ale, tounen. M konnen yo gon albòm, apre gon albòm k ap byen mache ke m renmen anpil. Dènye chans. Dènye chans, e bon, e malerezman nou pa gen Sanders la ki ta reponn kesyon an. Se li ki chante mizik la. Se li ki chante mizik la. Wi. Se li ki pou ta di w vrèman kisa l vle di nan dènye chans. Li te ka ba w plis esplikasyon. Men ou egziste kanmenm sou albòm nan. M renmen mizik sa, m di w tout albòm nan reyèlman bèl, felisitasyon. Merci, c'est gentil. Le nom c'est quoi? Natacha. Natacha. Enchanté Natacha. Epi m ap di tout fanatik k ap gade yo mèsi poutèt sipò nou bay Harmonik, Nickenson e mizik ki rele Egziste a tou ki mennen nou la jodi a la nou vini.